madam. Kote sa w pa ka di la, hein? Di bagay la. Bon, si depi kounye la w pa ka di A, E, I, O, enben ou p ap ka li lèt kondanasyon mwen, hein? Vwazen, poukisa w bat timoun nan konsa? M pa di w chanje l lekòl, e nan enstitisyon Mick de pral pele? Men vwazin, pou afè timoun sa pou l pa ka di A, E, I, O, hein? Enstitisyon Mick de pral pele sa w toujou ap pale m de li a. Ki bò l ye menm, vwazin? Lekòl la pa lwen, li sou wout Aryopò a, Vilaj Solidarite anfas lopital Bèna Meus. Ou kwè l s on bon lekòl vre? Bon m moutre w on bagay. A, S, I. Bonjou mesye. Bonjou. Se pou lenskripsyon. Dakò. Rete ou menm kounye la pou pase enskri pitit pa w la. Enstitisyon Mick Jean Charles Pelé nan 2 adrès, Wout de Laryopò, Vilaj Solidarite, anfas lopital Bèna Meus, riyèl Èmo, nimewo 7. Kanaran 3, riyèl Ebenezè, anfas legliz katolik Sen Lik la. Gen 50 demi bous ki gintan disponib pou tout klas yo. Inifòm gratis. Kouri al enskri paske plas yo limite. Good morning, class. Good morning, Mister. Oubyen rele nan nimewo telefòn ou pral tande la yo, 48 15 41 12, 37 06 91 76, 43 27 17 77. Imilyasyon m yo, desepsyon m yo.